Bon, se ou ki te fè m konnen Maestro nan dyab. Wi, se ou ki te di m Maestro nan malfektè, ou wè l avèk de ti mesye, moun sa yo se gwo malfektè yo ye. Wè mwen menm Sama, depi m konnen moun nan pa dwat, m pa zanmi w. Paske mwen avè l se bon zanmi nou te ye. Ou gen rezon. Paske men kounya wè nou lonmen. Ou pa t kwè m. Mezanmi, nou lonmen jandam sa yo. Mezanmi peyi n malad o. Sa se siplikasyon n Bondye di yon mo. An verite sa rèd o. Twòp soufri twòp pwoblèm pou frè n sè n yo. Mezanmi peyi sa sou do. Zòt kontan paske y ap akonpli plan yo. Tout vrè chanjman se linyon. Sa gen pou chanje avèk nou san yo. Chèche konn kote n soti, kiyès nou ye. Chase tout ipokrizi, tout vye. Makèt la! Kiyès sa? Ti Bredjenn menn, Ti Bredjenn menn. Oh, Bredjenn, antre non menn. Bouke, èske n pa fatige nan tann ke se yo k pou vin ede n? Epa w vin pi mal menn? Nèg ap soufri menn. Yon pye k pa bon menm non. La tèt a misye, mesye. Yo, pye a toujou. Oh! Sanble l ap anfle menn. Pye a gwo menn. Ti nèg pa granmoun menn, nèg pa la ankò. E kijan w fè kon, kote w jwenn bagay sa, kijan w fè konsa menm? Pase lotrejou, m wè lè m jwenn avè w nan lari a, m ap mennen w vini, m wè se brete, men kounye a pye a vin anfle, sa k pase menm? Yo, yo di m pye sa gen nenpòt 17 nanm ladan menn. Hein? Pa bon menm. 17 nanm mon Dye wi menn. Ti nèg pa granmoun, nèg pa kanpe non papa. Sa vle di w la, ou vle di m la Makenlove, on kout pyès ou pran yo ba w la? Jan w tande a bro. On bon moun tankou w, kòman, ou te nan kont avè moun ey? Chè, m pa nan kont avèk kenn moun non papa. He, bon mwen. Nan tan sa w ap viv la bòs, fò w pridan menn, ou pa bezwen nan kont ak moun, bon moun ta ta kont menn. An palan de sa, ban m di w tou non. Mwen, m genlè se tout zanmi m yo nèt k ap malad. Mwen, siveye nou tande. Hey! M gon zanmi m la tou wi. Sak pase manzè m tande ke genlè pandan i kouche i mal kouche sou kou, m wè kòl on bò ap mache on bò fò di sou moun ke akokiye, m lè m mande sak pase genlè i di se kou mal li te mal dòmi. Monchè m konnen ou se nèg ou konn remèt fèy ou, m te di men banm pase pandan m pase wè w la si w te ka banm on remèd pa yon bon bon zanmanm, bon bon zanmanm. Si w te ka banm on remèd pou kò a pase kò a kokiye nèt mwen l ap mache on bò fò di son moun ki Tankou ki pran lavèy fini menn. Si w te, m pa konnen si w konnen kèk fèy menn. Kenpòt fèy m konnen kijan l ye menn. Monchè, gen bagay m ka di w sa fò. Ey, pridan menn, pale twò fò menn. Chak fwa w tcheke m la se paske w konnen m ka di w ki remèd petèt ki ka bon. Èske zòn ou rete a gen gwo rak raje menn? Kote ki gen anpil pyebwa menn? Ya, m ap jwenn monchè, m ap jwenn. Monchè sa pou w fè menn, ale kote ki gen anpil raje menn. Gen 3 fèy mwen pral di w la, fèy sa yo petèt ka fè moun nan mye. Ou gen fèy kapab. Fèy kapab. Avèk fèy boul nan do. Epi boul nan do, m tande m konn moun konn ap pale de boul nan do sa vre wi, m konn tande bèl sa. M byen kontan w gentan wè ki fèy menn. Yeah, kapab boul nan do. Vèvenn menn. Vèvenn, vèvenn, vèvenn. M sonje, ok. Vèvenn, kapab. Boul nan do, vèvenn. Ok, ok. Petèt li ka bay yon mye. Pase fèy bouyi fèy la epi tanzantan pran epi swa Oh, epi masinen kò. Ok, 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 ok. Pa gen pwoblèm. Monchè pote w byen menn, m ale menn. Mezanmi. N ap pale menn. Yo, m ap vin tcheke w. You know, ban mwen tcheke fèy la, m ap vin tcheke w pita menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, ok menn, mezanmi. Ok, n ap wè pita. Pa gen pwoblèm menn. Fèmen pòt la pou mwen lè w pase. Ok, ok, ok. 1804, nou te chenn nan pye. Men sa pa t anpeche n te fè solidarite. Jounen jodi a n divize, men poukwa m vle eksplike. E se pa ditou konplike. 1, divize pou renye. 2, pou pase jou glorye nou yo anba pye. Kiyès? Fè n bliye sa n ye. Ya? Kiyès? Bredjenn, Bredjenn, Bredjenn cheri, Bredjenn. Oh, antre non. Paske yo jalou de nou e yo pè nou, yo de vanjans nou. Donk, sa rann. M byen. Oh, ou pot ba yo pou mwen? Ya, ya, m te vin avè bèl la. Mezanmi, mezanmi, Lia. Fò di m, oh, mezanmi, Lia, fò di m wè l ap anfle. Pitit oh, m pa ka fè anyen. Adje. Ou pa chita, chita non. Oh, Men, boy, sorry, m pa konprann ou menm non. Lia, fò di m wè w ap pi piti. Pitit menm manje m pa ka manje non. Oh! Pa ka manje ou di la, wi, Lia? Manje m pa ka fè la, pitit. Hey! Anyway, se kote menm patnè m t ap esplike w la. Mesye a limen li, on ti, m tande on ti boul nan do mwen, ou konnen, m pa konnen anyen nan bèy sa yo, but mesye ban m yo. Lè m parèt mwen misye malad pi mal pase w toujou. Sa w di la? Wi, i just esplike m fèy yo, mwen podyab, mwen pa konnen. M gon on lòt zanmi m byen avè l, m esplike nou, l al avè m nan raje a. E pa de raje m pa bat non, li ap m jwenn ti fèy sa yo. Oh, mèsi anpil wi. E pa de raje m pa bat non, so m pote pou ou. E jan m wè w la, ou pap ka leve pou al briye fèy yo tou? Pitit, m pa ka fè anyen. Si w ap fè yo pou mwen silvouplè. Bondye va beni w. Ou gen recho la, ou gen dife? Wi, m gen. Pase la w ap wè. Ok, bye. W ap wè chodyè la. E, men li wi. Se nou konsa, se nou zanmi sa yo wi. Se chak sezon m jwenn ou. Men ou gen pwoblèm la, se lè sa, se lè sa w ap ka de sa mwen. Anyway, m a bouyi pou ou. Ebyen ok. Jezi! Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Papa! Kijan fè se mwen? Tout bagay sa yo ap pase m konsa. Tout fanmi an fin mouri nan men m. Seigneur Dieu, m pa konprann. Jezi, poukisa w pa t ouvè je m depi tan pou te fè m wè Maestro se yon dyab li te ye? Hein, papa! M pa konprann. Se ou menm m ap sèvi. Kijan w fè kite se yon payen ki pou vin di m maestro se yon dyab? Hein? Di m non Senyè. Pou kite m pran nan kou malfektè sa a. E se ou m ap sèvi. M pa konn vòlè afè moun. M pa konn manje lajan k pa pou mwen. Di m non papa! Ando Jezi, e pou pete fyèl maestro wi. Se sa m bezwen pou fè pou mwen wi. Woy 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 li cho kou ay woy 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 bwa Fanm frape li a. Woy humm mezanmi mezanmi woy woy woy. Ok fon ti chans. Non non m bon m bon woy mezanmi bay yon ti bò la ah ah woy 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 ah mezanmi ah. Fon chita bebe. Fon ti chita bebe. Fon ti chita. Ay mezanmi mezanmi oh fèy la cho woy mezanmi woy woy mezanmi ay konpè mwen krache zòrèy ah. Anmwey woy woy woy. Li Lia Sa sa k pase w? Li Lia chita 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 Sa k pase w? Sa k pase w gen? Kanpe kanpe Lia sa k pase w gen? Sa k pase? Lia sa k pase? E sa ou leve ou sot leve kouri la Lia? Lia ou ka bloke kè moun ou konnen Lia? Ou anfòm? Kouche, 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 fè ti kouche. Epi ap pa prete non. Ou tande? M kite reste a la pita ou ka chofe pou basin ankò. Ok map vin wè w pita ok map tounen vin wè w ok. Map tann ou pita. Ok ok. Men majorite gon sèl pitit gason li toujou lopital sa kap pase fanmi an konsa kijan fè se mwen se ou map sèvi papa on sèl bagay mwen mande w pou pete fyèl maestro pou mwen silvouplè papa fèm gras akòde m. Mwen vle wè bonè, mwen vle wè lapè, mwen vle viv kote ou ye a. Pirifye nanm mwen, santifye lavi, mwen vle viv fason ou ye a. Mwen vle wè bonè. Gad kisa k rive peyi m nan. Èske sa ap dire pi lontan? Li tan pou nou pran desizyon. Pa ka kite l peri sinon kot timoun yo va grandi. O wi sa fè m sonje lontan. Lontan lè n te yon vrè nasyon. ansanm si nou pran desizyon. Oh, mezanmi! Se manman. Kote w prale, manman? Kòman w ye la? Lakay ou m pral la, wi. Sa k pase? Vin la non. Oh, pitit dat m pa wè w, sa gen menm? Anyen, e mwen menm sòti m ap sòti wi. Manti! Wi. Lakay ou, m pa t ap jwenn ou. Pitit Ki mirak ou bay lakay la la? Bon m sezi wi, apa kou a bon nèt. Wi, ou konnen ti remèd ou t ap ban m yo, ou te ban m nan. M pase l ladan l, men l te fè yon ti delache wi, men li pa t bon nèt. M gen yon zanmi, li te ban m, li te di se yon zanmi l ki te bay yon remèd 3 fèy. M pa fin sonje non fèy yo non. Kounye a m pran yo, m chofe, m pase, m rale rale epi kou a vin bon. Oh, men sa m wè, m wè kou a bon nèt. M byen kontan. Wi, apre sa tout ti tan. Paske m t ap di w pou al lopital a kou a pa ka rete avèk kou. Pwoblèm kou sa te ban m, bon m ka di se pa ti gason sa, bon m pa konn kòman m t ap ye. Mezanmi. M t ap, bon m te pa, m pa t ka sòti non manman. Apa maestro te malfektè vre? Kòman w fè konn bagay sa mama? Mezanmi pitit, m sezi. Maestro tèlman malfektè, maestro manje Majori, m sezi. Ou wè tout lè w t ap di m konsa, maestro nan malfektè, w p ap pale avè l, w p ap sesi mwen m ap tanpere nou, m ap di konsa w byen avè l lontan, se timoun sou katye a m konnen nan. Mezanmi pitit se gwo dyab, gwo malfektè. Maestro ou di k manje majori. Oh pitit, bon m di w, m tèlman sezi m pa konn kijan ankò, m pa jwenn kote pou m met kò m, m rele w nan telefòn m pa jwenn ou, se sa k fè m deplase la m ta pral lakay ou wi. Pitit m di w, jan Toto pale wi. Pa gen anyen k di se pa li k manje Barbara tou pou jan Tonton pale. Ou sonje lè m t lakay ou an? M sonje. Lè m pa t byen avè l, se ou menm ki t ap di m se bon moun. Ou di maestro mwen menm konnen timoun legliz li ye leve nan katye a la, m pa t janm panse yon bagay konsa. Paske ou pa wè tout lè Majori mouri se li ki te la an premye. Ou wè sa? Ou wè se li, ou wè li k manje l vre. Lè Babara toujou ankò premye moun ki vin bay 3 kout rèl ansanm avè m se maestro. Enben se li k manje l. Li k manje l. Ou wè, depi lè m te wè Maes t ap mache avèk ti bout gason sa, ti malfektè a. M di l nan malfektè wi, ou pa t kwè m. Mwen menm, m pa t kwè w. Se menm jan tou, Tonton di ou ladan l tou. Wi. Mwen menm? Se paske m wè kiyès ou ye m pa kwè. Ya. Kisa tonton an di w menm? Li di konsa, menm ou menm, ou ladan l tou. Ou nan koze. Ou konnen depi l te w avèk maestro. Exactly! Paske ou konnen mwen avè l ap mache, li ka panse se mwen avè l ki ansanm. Mezanmi, mwen menm, jan dam sa te zanmi m kounye a pou tonton an gen kran. Apre sa li pa di w anyen ankò mama? Non, li pa di anyen ankò. Kounye a la ou rete kwè sa mama? Non, m pa kwè. M pa kwè sa. Si m te kwè sa, e pa konsa m t ap ye avè w monchè. Bon, se ou ki te fè m konnen maestro nan dyab. Se ou ki te di m maestro nan malfektè, ou wè l avèk de ti mesye, moun sa yo se gwo malfektè yo ye. Wè mwen menm Sama depi m konnen moun nan pa dwat m pa zanmi w paske mwen avèl se bon zanmi nou te ye. Ou gen rezon paske men kounya wè nou lonmen. Ou pat kwè m. Mezanmi nou lonmen jan dam sa te zanmi m. Soti l li fè vini l vini li di m sa. Men èske w panse se bòkò k te ka di l yon bagay konsa oubyen se paske li wè mwen avè mesye a byen oubyen li te ka wè n ap mache epi li met nan tèt li m nan konplo ansanm avè mesye a pou touye dam nan. M pa ka di w egzakteman. Gen dwa se bòkò a ki di l, gen dwa se paske l te wè w ap mache avèk Mayès ki fè li wè sa. Men mwen menm pitit, sa k pi fè m mal la, se paske Mayès fin vann Majo, li fin manje, li fè m manje nan lajan an. Mezanmi! Oh! Se sa k fè pafwa li konn ap pot kèk bagay ba ou. Oh! Monchè li soutni m anpil. Pandansetan lajan sakrifis l ap fè m manje. E l konnen se moun legliz mwen ye. Se sa k fè m mal nan dosye a. Kounye a non m site nan dosye bay lanmò Majò, si m pa t zanmi ansanm avè Mayès, yo pa t ap janm, tonton an pa t ap janm di m nan touye. Li konn wè w ansanm avè l. Pou, an palan de sa, pou jiska mentnan ou pa janm konn kot tonton an rete? Non, m poko konn kote l rete. Ou sonje jou w t ap sot lakay la ansanm avèk maestwo a? Wi, Nètrejou. Anben oke, se lè sa a m wè tonton. Se lè sa a l ap esplike m dosye yo, l ap di m men sa k pase, men sa k pase, e menm tifi wouj la ladann tou. Mezanmi, o, jis devan Jezi, paske li se, li te bon zanmi m. E mwen menm, menm te vle tankou pou m te ka fè yon bagay pou Majori, paske m pa t jwenn moun, m te bezwen tonton an, m pa t jwenn li. Men se pa tonton an pa t sipoze di, bagay sa boulvèse m wi. Ebyen pitit mwen, se lakay ou m ta prale, m tou rankontre avè w. Mezanmi, sòti m t ap sòti wi. M si tèlman pran sezisman sa, ebyen ann ale non ma. Bagay sa pa fè m byen menm non. Sa rann ke yo pa janm an pè, tout tan yo wè nou. Lagè kontini, but we don't have a clue. E se vrèman tris paske m pa konn kiyès ki enmi nou. E m pa vrèman gon moun pou aprann nou, defann nou. Edike tèt ou, aprann fè pou tèt ou, aprann renmen tèt ou. Vi a va gen pwisans pou ou, then amou peyi w va vini tou. Chak fwa n twouve sa enposib, yon sèl kesyon pou w poze tèt ou. Nèg, m te malad anpil wi papa. Se 3 semèn m sot fè andeyò la wi menn. 3 semèn andeyò? Te gon pye menn ki pat bon menm non, se kounya m kòmanse fè mye wi. Sa w te gen ladan? Monchè m te pran nan kout poud menn kote m te rete. Sa w di m la? Ou pran nan kout poud? Se kounya m kòmanse fè mye menn. Si w te wè m ou t ap sezi. Vini bò isi nou pale Makenlove. Di m la Makenlove. Kote w sot on bagay? Ou kòman w pran nan kout poud la bòs? Monchè kote m te rete lòt bò a menn, m pa konnen sa k pase. M soti deyò lè m soti atè a devan pòt la blanch epi m tonbe bòy. Si m pa granmoun menn, si m pa soti nan bon lakou. Kot ou te gon pye k pa bon Makenlove? Pye sa pa t bon menm non papa. E 3 semèn sot fè andeyò la pou m jere sa menn. Ou konnen m nèg soti nan bon lakou menn. O o o o e bon manke mouri wi. Ke mouri menn. Pandan m ap di w sa Makenlove, monchè m pran nan pwoblèm la. M pral kite, m ap kite isit wi. Sa vle di w nan pwoblèm tou isi a? Bòs mwen, e mwen k ap di w. M pral kite la, m ap kite zòn nan la, m pral andeyò. Ou konn poukisa m pral andeyò? Monchè m gon akizasyon k tonbe sou do m. E m gon nèg k ap chache m pou l touye m. Wi, ou wè ou kwaze m la? Sèl lannwit m mache kounye a la, m pa mache lajounen. Fò w veye w wi papa, se mwen k konn sa m sot pran la. Bòs mwen, m pa nan pwoblèm ak moun, nèg k veye m. Moun ki veye w se moun ki nan pwoblèm ak moun, m pa nan pwoblèm ak moun. Monchè, ban m esplike w. Se yon ti dam m gen m byen avè l ki rele Liya. Dènyèman, m ap soti lakay mama a avèk Liya. Sa w konnen k pase? Ok. Si nou vle sa chanje, si m pa ka manje, eseye ede m tankou dekouraje. Sa k pase? Si nou Sa w di m la maestro? Bòs mwen, jan w tande a. Lè m wè tonton an tonbe, m al mande tonton an sa l genyen. Ou konn se vwazinaj moun yo byen, m rekonèt moun yo trè byen. Tonton an di m pa pale avè l, matant lan ou konnen mwen m toujou ap ede antanke l nan menm legliz ansanm avèk mwen, m toujou pote ti bagay pa rapò m konnen se majorite vin ap ede yo. Tonton ale l di matant lan se malfektè m ye, m konplete nan manje majori. Matant lan kwè, te kwè avan yè m al lakay matant lan paske pandan lè bagay la fin pase a, m swiv tonton an m al matant lan m tande sa l ap di, pandan m kanpe nan kwen an m tande l ap di matant lan. Se mwen k manje majori, se malfektè m ye. M sezi lè m tande koze sa w menm Makenlove. Fò w pridan wi maestro. Lè m fin tande bagay la, m ale, lè m tande l pale, nan demen si Dye vle m tounen ka matant la m rakonte sa w konnen k pase. Nan lespri fren yo kase. Nou vle sa chanje pou n reprann fyète n devan lemonn. Mama! Oh! Mama! Vas plis sa w di la wi maestro. Makenlove, se rakonte m ap rakonte w, ou pa mande m se mwen k ap ba w koze. Vaz pise dam nan voye nan figi m. Dam nan derespekte m tankou se yon moun li pa t konnen wi. Ou si se pise li voye sou ou? Timoun yo dèyè touye w, fò chache bat pou jere sa avan paske ou pa ka kite yon moun touye w avan frè m. Makenlove, se pa touye m ap kite moun nan touye, pa gen moun ki pa renmen tèt yo. E pa touye m ap kite l touye m. Tou senpleman m deja wè l fè atak sa sou mwen li pa pran m, m ap ba l katye a. Men mwen menm, l ap jwenn yon malfektè parèy li touye l, men pa mwen k ap touye l. M pa pral mete, m pa pral mete nanm moun sou konsyans. Bòs mwen, gen de moun ou touye, kote w pase l mèt nan dòmi w wè zonbi a wi. Zonbi sa ka pèsekite w, maltrete w pou jiskaske w pèdi vi pa w wi. M pa pral met konsyans moun sou do m. Li menm yon malfektè parèy li a touye l, men mwen menm, m p ap met men m p ap tranpe men m nan san. Bòs mwen, m ap kite zòn nan. Dayè zanmi m ou ye m deja pale w. Semèn k ap vini m pral andeyò. M ap kite katye a pou li. Dayè depi yo pa wè m y ap ban m vag. Bondye va pran defans mwen. Wi, gen kèk bagay m te ka di w, men kòm se levanjil ou ye, so petèt ou p ap fin kwè m. Men non, si w gon bagay w ap di m ka, paske m se levanjil la, kòm si yon moun pa ka pale avè m, m pa ka tande sa l ap di. Ou wè nan bagay levanjil sa, lougawou ap fin manje nou tout nan zòn nan. Nou bezwen pridan nan sa. Se pa paske nou levanjil pou nou kite nenpòt moun fè sa yo vle avèk nou. Nou bezwen pridan nan sans sa. Humm. Kisa w ta anvi di m nan? Ou ka, m ka tande w, m ka pale. Monchè maestro menm si m ta di w pap kwè m paske levanjil ou ye w ap toujou kwè nan biwo men. Enben bòs mwen, m pa ka di m pa ka kwè nan. Ou si w pale avè m m ka tande w men sa pa vle di m pa ka kwè nan bib mwen pou sa. Monchè maes, ou wè ti dam ou di m ki rele Liya? Son moun ou konnen byen? Liya? M byen a Liya bon ti tan, m byen a Liya bon ti tan monchè. Monchè kòm se levanjil ou ye, men. M pa ka konprann, m pa ka konprann chak w ap pale avè m w ap di m kòm se levanjil m ye a. Kòm si levanjil e pa yon moun tankou tout moun li ye. Kòm si si m gon bagay ou konnen w vle di m. Paske m se levanjil la m pa ka konnen l. Monchè menm si m ta di w ou p ap vle kwè m. Pase w ap toujou kwè nan sa k soti nan Bib la, men ou p ap vle kwè sa yo m ap di w lan petèt k ap pase deyò. Bòs mwen, si w di m yon bagay, si m wè l bon, m ka pran l. Si l pa bon, m gen dwa pa pran l, men si w pale avè m, ou di m yon bagay ki bon, m ka tande l. E li a, ou rekonèt li a byen? Monchè, pito fè sa w di w ap fè a. Paske w di m w ap al andeyò, monchè, pito fè sa w di m w ap fè a. Paske si w rete nan zòn nan, monchè, jan lougawou ap pati la, pase mwen, 3 semèn sot andeyò. Èske w konnen li a? Ou konnen yon bagay de li a? Monchè, pridan. Pridan, sèl sa m ka di w. W ap fè m sekrè. Si w gen yon bagay w ap pale avè m, w ap fè m sekrè. Monchè. Èske w konn yon bagay de li a? Monchè, sèl sa m ka di w, pridan. Sa vle di, si w konn yon bagay de li a, just esplike m, ou pa bezwen. Monchè, pa gen anyen m ap di w, w ap kwè m. Paske ou se yon nèg ki kwè nan Bib la, petèt. Ah, pa gen lòm. Non, chak w ap pale, ou di m kwè nan kò m, paske m kwè nan Bib la, ou gen yon bagay pou w di m, ou pa ka di m li. Monchè, ann ale, w ap gentan pale. N ap gentan pale. Non, si w gen yon bagay w ap di m, di m. Di m li menm. N ap gentan pale. Timoun ka fè timoun, sa s on danje. Y ap anfante san yo pa konn sa lavi ye. M ap mande pou ki dwa yo pa respekte. Se yo k avni peyi n kot sa p rive. Mezanmi peyi malad o. Sa se siplikasyon n Bondye di yon mo. An verite sa rèd o. Twòp soufri, twòp pwoblèm pou sè n frè n yo. Mezanmi peyi sa sou do. Zòt kontan paske pa kontre plan yo. Zòt vle chanjman se linyon. Sa gen pou chanje. Kiyès? Ki moun? Maestro Lane! Oh, antre non, pòt la louvri. Oh, Maes, ki van k mennen w la, kòman w ye? M anfòm, Lia, kè m pa kontan. Sa, mwen kite pòt mwen louvri, Maes. Lia, kè m pa kontan non, Lia. Sa w genyen? M te anvi wè w pou dat m pa, ou pa pase la. Lia, a plizyè repriz, ou mande m ou te vle rekonèt tonton Majori, e pa vre? Wi. Èske chak ou rankontre avè m ou pa di m ou bezwen rekonèt tonton Majori a? Wi. Poukisa lòtrejou ou kwaze avèk tonton Majori a ou kouri? Oh! Esplikasyon w vin fè m la Maes? M pa vin fè w esplikasyon, se yon bagay m ap mande w. Poukisa lè w wè tonton Majori lòtrejou a ou kouri? Poukisa lè m wè tonton Majori a? Majori ou wè? Ou wè e li a. M rive nan yon degre la m pral kite zòn nan. Pou ki rezon? M ap kite vil la pou ou, m ap pral andeyò, tande. Ou panse se pou m w ap kite vil la? M ap kite vil la pou m pral andeyò. Maes, m wè w wi. Ou wè m? A plizyè repriz mwen wè w. Mph. Nan kisa w wè m nan? Nan kisa m wè w? Ou wè premye fwa, sa vle di ou konnen m pa t ap konn koze a, ou panse tout moun pa t ap konn koze a, se te ou k malfektè a, se te. Lia, Lia, kite koze sa la. Lia. Pouko? Lia. Ban m pale w avan. Lia, kite koze sa la. Kite koze sa la, Lia. Se ou menm ki lakoz tonton Majori a ale lakay Mama li di Mama se malfektè m ye, se mwen k manje Majori. M pa konn sa w ap pale a. Maes! Tonton Majori a wi. Maes! Li di Mama se mwen k manje Majori. M bezwen konnen Lia, èske ou menm ou se malfektè w ye ki fè tonton an ka wè m ap mache avè w ki fè l akize m. Se pou sa m vin kote w la, e pa pou griyen dan m vini jodi a. Ban m di w, sa vle di ou konnen m pa konn tout bagay? Ou konn tout bagay? A plizyè repriz mwen wè w wi Maes. Ou wè m nan kisa? Mwen wè w! Ou wè m kòman? Ou chonje lè mwen avè w te fache dènyèman pou menm ti gason ki malfektè a? Ou t ap, ou t ap, ou te bay tout pawòl ki gen oke, m te reziye m rekoul ansanm avè w ankò. Tann mwen. Ou chonje, ban m di w, ou kontinye ap di tenten. Ki ti gason m gen k malfektè? Ou kontinye ap di tenten sa toujou? Maes, lòtrejou m wè w anba bwa. Lia. Ou menm w ap fè ti gason an konnen. Tèt ou cho yo an travo pou dam nan se ou menm ki touye dam nan wap di ti gason ou gen pou sòti m te wè w wi e m tap tande tout konvèsasyon sa vle di menm non m sant m konnen w site nan koze. Wè m gon presantiman Maes Lia banm di w depi lè wap mande m si m konn bon bòkò a m gon presantiman ou gon bagay wap regle Lia. Paske se zanmi m i te ye m te ka mande w paske se zanmi m i te ye ou wè premye repriz mwen te wè w la kisa w tap di a kisa w tap di ti gason an de mwen menm? Ki ti gason m pale? Ti gason kout la. M konnen w site non m. Ou jwenn li ankò anba pye zanmann nan, w ap site non m. Jis ou di, Moun t ap pale avè l anba pye zanmann avan yè swa? Oh, sa ki. Sa misye ye? Pa gen yon moun fè pou moun pa konnen Maes. Wè si esplikasyon ki menm l ap pale avè l anba pye zanmann nan, sa misye ye? Ou konnen se gwo malfektè w ye, ou vin lakay mwen, ou vin rele sou mwen, pran pòt la pou pou ale. Tann mwen, patnè k t ap pale avè m anba pye bwa avan yè swa a, sa misye ye? Sa l ye? Malfektè. Se misye ou rele malfektè a? Kisa l ye? Kisa l ye? Sa vle di, lè m wè tonton an t ap vini an, se pou kè m te sote wi. Mwen m pè lè m wè l ap vini la, paske mwen menm m pa t ka separe Gade kòman Lia odasye mesye. E pou mwen w te kouri pou tonton an Lia? Jan m wè l ap vini an l ap gade w mwen m pete kouri dayè m te malad nan kou kijan w konnen m te ka fè ansanm avè nou de? Ou konnen yon bagay nan lanmò Majori wi. M konnen bagay nan lanmò Majori. Zonbi Majori nan men w wi Lia. Sa vle di ou vle retire chay paw la ou mete sou do m. Nan ki koze w ap pale m la a? Lia e moun legliz men sa m konn nan tenten sa Lia. Depi yon moun ap mache ka bòkò pa gen anyen l pa ka fè. Depi lè w t ap mande m esplikasyon si m konn bon bòkò ou bezwen fè revanj lan Lia. Ou nan malfetè wi Lia. Moun legliz ou ye epi yo akize w tout moun konnen se ou ki touye dam nan ou vann li epi Move frekantasyon m fè Move frekantasyon m fè. Ou fin vann dam nan ou vann lòt ti dam nan ankò epi tout kòb sa wap pote bay mama manje. Lia Lia fèmen dyòl ou nan koze sa tande. Maes ou machann babou fout ou deyò lakay mwen. Ok wè Lia wè Lia Lia. Ou fin manje dam nan konnen wap bat pou metem nan li fout ou deyò Maes. Kisa w di la? Fout ou deyò a vle di ou vin touyem tou. De vyann sa yo manje a yo pa kont pou ou kounye a vin pran Maes fout ou deyò. Tout moun konn se ou ki touye dam nan Maes fout ou deyò. Hey Lia. Wè wè m gen presantiman. Maes sòti! M gen presantiman ou konn yon bagay. Ou konn yon bagay. Maes fout ou deyò lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Bondye ap banm jistis avè w. Bondye ap banm jistis avè w. E pa e pa e pa manje w ap manje. Lage m! Lage m! Kisa? Lage m! Non! Men Majori! Men Majori! Men Majori! Ou menm ki fè l vini la, men Majori! Lage m mache! Pa fè m fè tenten! Ey, Lia! Lia, pa fè m fè tenten! Lia! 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 Lia, pa fè m fè ma... Kot Majori? Kote? Kot Majori? Men li! Kote li? Kot Majori a w ap pale a? Kote l? Sa ou vini la? Sa Majori vini la? Kote Majori? Lia! Lia, pa fè m fè... Lia! Lia! Si w konn yon bagay, Lia, ou konn se ou k manje Majori? Non. Kote Majori ou wè a? Kote? Kote Majori? Lia, ou konn yon bagay. Kote Majori? Kot moun? W ap di Majori, kot Majori a? Kote? Menm pase tout la. Kote? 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 Kote ou wè zonbi a? Maes. Kote sa w wè a? Majori te la. La ki bò? La ki kote? Ou pa t wè? Ok, Lia, Lia, mèsi tande. Bondye ap banm jistis ann avè w. Waye, ou fè, kounya, ou lakòz kounya moun mete nan dèyè m di se malfektè m ye. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Mezanmi peyi n malad o. Sa se siplikasyon n Bondye di yon mo. Anverite sa rèd o. Twòp soufri twòp pwoblèm pou frè n sè n yo. Mezanmi peyi sa sou do. Zòt kontan paske a pa konpri plan yo. Tout vrè chanjman se linyon. Sa gen pou chanje avèk ou san yo. Chèche konn kote n soti, kiyès nou ye. Chase tout ipokrizi, tout vye salte. Aprann istwa next pa n fè tan pase. Ka rejwenn konfidans yo fin anle. Kòmè, vwala! Li lè li tan pou n fè tèt kole. Kòmè! Chase divizyon vye vèn pa flache. Kòmè! Oh, kòman w ye la? Ah, a pitit, ou ta pral soti? Soti m ta pral soti la, wi. Ah, ou bèl wi, madanm. Mèsi wi, manman. Ki bon van w la? Bon zen m gen pou lè w rèv pitit. Ou manti. Ah, mèsi. M ale pòt la pou kòmè. Mete chèz ou bò isi kòmè pou nou pale. Woy! Kòmè, m gon sèl doulè, pitit. E mwen? Kòmè pa m cheri. S on rèv ki mennen m lakay ou la. Ou t wè m la, m pa ta ka sòti. M deja gen yon doulè la nan pye m, m pa santi m te ka sòti. Doulè a nan men tout moun wi kòmè. Madanm, m sitèlman fè rèv la, m sitèlman lè m sote nan rèv la, m reflechi, m di en en, m pa ka kite wè lè l ye m vin lakay ou. M di m pa ka kite jounen an pase nèt pou m pa vin esplike w rèv la. Madanm, gade m wè se ou menm k ap moute yon mòn. Moute mòn, ou moute mòn nan, ou moute mòn nan, lè w rive anlè nan tèt mòn nan apik, ou wè yon ti kay pay. Epi pandan w wè ti kay pay la, epi w antre nan ti kay pay la. Lè w gade w wè manje anndan ti kay pa la epi kòmanse ap separe manje bay. W ap separe manje. Pandan w ap separe manje. Pandan w ap separe manje konsa pou ti granmoun parèt. Yon ti granmoun parèt, bab blanch. Li parèt. Sa e rèv moun ki nan dyab kòmè. Ha. Kòmè ki bagay moun ki nan dyab sa? M ap esplike w yon rèv ou pa menm tann mwen m fin esplike w rèv la men ou gentan nan koze dyab. Nou poko, nou menm menm ayisyen, tout koze nou se dyab. Kounye a madanm, ou ka kite m esplike w rèv la oubyen m mèt ale? Wi ou mèt pale. Men m pè kòmè. Kounye a la menm sè m, lè ti granmoun nan w ap se ap fè separe manje, ti granmoun nan parèt li di so e sa k pase? Sa w ap fè la a? Sa w vin fè la a? Epi w di konsa, monchè e nan konba m ye wi. Nan konba m ye konsa wi. M fè yon pakèt defisi. Kounye a la, m vin la, m vin separe manje bay pou m wè si yo kapab retire m nan sa m ye a. Epi ti granmoun nan di konsa, enben, nan konba sa w ye la a, se ou ki pou degaje w pou w met tèt ou deyò. E kòmè, m fè anpil defisi pou ane a wi. Kòmè, Pandan ti granmoun nan fin di w sa, nan dòmi an, m wè zye m vin klè. Lè zye m vin klè, m ap reflechi. M di, E! M pa ka pa vin rakonte w rèv sa la. Men m poko konprann. Sa w panse de rèv la, kòmè? Kòmè, e rèv la m te vin rakonte w, m ale wi. Non men o, w ap ban m yon ti esplikasyon, kòmè. Ou konnen mwen e legliz mwen ye. M ta renmen. Ou pa konprann? M poko menm esplike w rèv la, ou gentan ap pale m de dyab, ou gentan ap pale m de sesi sela. Kounye a lè m al fin detaye rèv la ba ou, pou m esplike w men sa rèv la vle di. Kounye a ou pral di m konsa ke se bagay dyab. M pa abitye a jan de bagay sa yo non kòmè. Si w gon lide ou ka. Bon mwen menm, daprè ide pa m, daprè panse pa m, sa m panse, sa m wè nan rèv la, m wè mòn nan w ap moute a se pwoblèm. Mwen wè ti kay pay la se yon bitasyon. M wè se yon bitasyon. Malgre w pran kou, men ki kanpe, ki vle kanpe ansanm avè w. Enben, sa m vle fè w konprann nan la, mwen m pa konn nan jan de bagay sa yo. Ebyen kòmè. Sa w wè m te ka fè? Kisa w wè m ka fè? Kisa w ka fè? Kounye a sa w pral fè, ou pral lakay ou, ou pral nan bitasyon paske mwen menm de tande m tande ayisyen depi yo konvèti yo pa gen yo pa gen bitasyon, yo pa gen sesi, yo pa pa gen pa gen yon ayisyen k ap viv nan monn nan k pa gen bitasyon kòmè. Pa fè m sa. Menm lè pastè legliz yo pa gen youn ki pa t fèt nan bitasyon. Kote lonbrit ou te antere? Wi, m ka te fèt yon kote, Pa fè m sa kòmè. M pa gen bitasyon, m pa konn koze sa yo. Tout moun gen bitasyon, tout ayisyen gen bitasyon. Nou gen dwa konvèti. Nou fè yon lòt chwa. Men, pa di m ke nou pa gen bitasyon. Lè fini nou pran dyab avèk bagay kilti peyi nou, fè yon sèl. Dyab rete dyab, bitasyon rete bitasyon. Ou tande sa m di w kòmè? Ok? M pa voye w nan dyab, men tou senpleman sa m wè la a pou ou, si m te ou menm, m ta pral nan bitasyon. M ta pral fè yon manje lezanj. M ta pral fè yon manje, m separe m bay. Pou m mande yo, pou m di yo, al chache jistis pou mwen, pou moun sa yo k ap degingole nan fanmi an. Paske yo menm yo wè plis pase w, yo mache pase w. Ou pa konn sa k ap fèt la, men yo menm yo konn sa k ap fèt la. Kilè sa kòmè? Se tonton an, wi, ki te fè yon soti, ki fè m konnen se vwazen sou kote a ki manje timoun yo nan men m, wi. Tande kòmè, poko janm di sa. Poko janm di sa. Lougawou anndan fami e bagay pou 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 gade. Anvan w resi kenbe lougawou k anndan fami fòk ou fen anpil. Poko janm ba ankenn moun pot chaj. Èske w soti ou menm? Non, m pa al ankenn kote. Ebyen si w pa al ankenn kote, tonton an pa ka di w non. Bon sa k pou di w se pa tonton an k ap manje yo. M pa pral te ka fè aksyon sa. Se vre? Antoulèka menm lè e pa ta tonton an, pa kite se moun ki pou di w e zòrèy ou k pou ba w de grenn je w ki pou moutre w. Sa vle di m ap gen yon moun ki pou di m. K ap di w kanmenm. Degaje w mete pye w deyò. Si w vle sove lòt timoun yo, lòt ti inosan yo, paske m pa konn ak ki moun ou ta annafè. Non, m pa annafè ak pèsòn non. Ebyen oke, si w konnen w pa annafè ak pèsòn moun, leve pye w ba moun dò 3 tap. Se sa m te vin di wi sè m. Paske jan m wè bagay la ye la, daprè rèv sa m fè la, si w pa leve pye w pou w al nan bitasyon w, ou di mwen se pou fè yon soti, pou w jwenn yon moun ki pou di w kisa pou w fè, Bagay la pap dous pou ou non. W ap akonpaye mwen. Akonpaye w ki bò? Bon ou di m nan bitasyon. M ap chonje gon ti pa on ti dam bò lakay la k toujou ap pale tenten ki di m li gon bòkò ki rele Gad Briz ki rete lòt bò pon. Nenpòt motosiklèt ou pran, ou di konsa ke, men m pa fin konn non l byen. Se yon tifi bò lakay la ki toujou ap pale de Briz, Briz sa. Nenpòt motosiklèt ou pran di lage w lòt bò pon, ka oungan k rele Mèt Briz la, y ap depoze w lakay li. Lòt bò pon? Lòt bò pon. M t ap soti. An nou ale non. Se li kòmè. Ou gen pwoblèm wi pitit. Wi, anpil pwoblèm wi. Yo manje timoun yo nan menm sè. Se li pitit. Men makomè ou konn kisa m fè sèlman? M pa ta vle w mete anyen sou mwen, ou konnen moun legliz mwen ye. W ap di moun nan pou l pa mete anyen sou ou. Se yon bagay ou vin gade. Gade, wi. Ou pa konprann? Se yon bagay ou vin gade. Ou fin gade sa w fin gade w ap fè wi. Depi nan maladi timoun yo m te jire m pa t nan bagay sa yo non. Enben sa k fè w pèdi youn ou pèdi de a wi. Se rèv la wi k ap voye m la. Ou t ap gentan wè sa k ap pase. Paske se pa yon kote m te vle ale menm non kòmè. Kòmè ou konn sa k fèt ou. Mwen ti jan konprann ou nan rèv la ou vin eksplike m nan. Avanyè la, gade m dekrete yon sèl chèn priyè. M ajenou devan kabann nan. M ap priye Bondye, m mande Bondye, gade, pou l fè l wè sa k ap pase nan lavi m nan menm menm menm, pou l ban m repons, pou l voye repons pou mwen, m ap tann repons nan men l. Lè m gade, m wè se ou ki vin eksplike m, ki di m on rèv wè pou mwen. M di genlè se Bondye, tan m kanpe a la wi, m ap panse a sa, m di se Bondye k voye repons pou mwen. Ah, repons lan vini vit. Pase yo toujou di w Bondye gen 3 jan li ka reponn. Li ka voye yon moun sou do pye w, li te ka fè m fè yon revelasyon tou, e plis, tande, tan dòt ankò li kapab fè. Se sa k fè w wè, m eseye konprann ou, kounye a la menm menm, m ap gade pou mwen. Talè, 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 sa nap fè konsa guys hein? Nou fin gade video a epi nou pa abòne a channel la, abòne, abòne mezanmi. Nou renmen nou e pou nou nap travay I love you. Regino, di yo pa bezwen fache tande. Son mesaj nap fè pase, mesaj e sèl nou ye, pa sik non. Anplis se pa on make up story, a true story that. Te konn tann on ti mizik lontan te di, Verite pa ka.